Yo, Big Jim, man. Bagay karantèn sa fin avè m, man. Chak jou, se leve, chita, jwe domino, ranse, man. Menm si pa t gen karantèn, sa t ap toujou konsa, wi, men t ap gen espwa, baz. Bato, pa karantèn nan sèlman non, baz. Dirijan nou yo pa kreye posiblite pou nou travay tou menm. Si w ap byen swiv, w ap wè majorite etidyan nou yo, se pati yo oblije pati menm, pou yo ka manje. Manje omwen. Yo, yo souvan di jenès se avni peyi, men. Poutan politisyen nou rann jenès la rayi peyi an, wi, men. Sa k swadizan di yo se polisye yo, men, itilize menm zam sa, men, pou fè kidnaping, pou fouye, pou touye, men. But chak fwa m son, kòmsi m anvi viv nòmal, men. San kòripsyon, men, kòmsi m pa wè lòt bagay ki kite peyi sa, men. Sa k pi dwòl la an Ayiti, men, lè w resi gen yon ti djòb la, yo mande w 5 an eksperyans. Men pa bliye, pou w gen eksperyans deja, fòk ou gen yon kote ou t ap travay, men. Yo, m santi m raz anpil, baz. Ou imajine w, men, ak laj mwen m tèmine, m gen pwofesyon. Si paran pa lonje men ban m, m p ap ka travay, men. Kòmsi m pa ka jwenn lajan pou m fonksyone, men, si paran m pa ban m lajan, men. But, mwen menm, kòmsi m pa wè de bagay, men, ki kite peyi a, men. Kòmsi lè dirijan nou yo kreye anplwa pou nou, men, but, m a tounen, men. Serye sa w di a, men. Men kòb moun nan ap pati a, baz. Li te ka fè yon biznis avè l, men. Men malfra ni lwa ka panse mal pou li, men. Li oblije ap fè vye pwojè pou li, men. Sa k fè yo oblije pati. Yo, èske w konnen, men, se toujou leta peyi m ki koz? But, si omwen, men, moun yo te gen yon ti bagay pou te degaje, men, kòmsi tout moun t ap te nan aktivite yo, men. Kòmsi moun pa t ap gen tan pou yo wè nan lòt moun, men, moun pa t ap gen tan pou yo pral panse pou yo fè moun mal, men. Se paske moun nan pa gen anyen pou l fè, men, li just chita, men. Epi kòmsi tout bagay sa yo vin nan tèt li, sa vin rann li rayi moun k ap pwogrese, men. Tèt chaje, wi, baz. Se peyi a k konsa, men. Yeah, baz. Ha ha! Sa te deja ekri. On top li ye wi boss. Medam, kenbe m pale, silvouplè. Medam, kòman nou ye? Ou ka konstate ke nou anfòm? Ok, so mèsi pou sajès nou. Ki kote nou abite nan zòn nan la? Bon, nou abite pi wo. Chak tan nou toujou anwo. Oh, poutan se premye fwa m wè w wi. Kapab sa? Ok. Ou pa demwazèl la vwala mwen sou prese bèl prese la pa ale. Konsa l ye wi, li timid. Ok. Ann ale. Ok. Pandan w prale, m swete konn kòman w rive demen maten. M swete kòmsi konn kòman w leve, kòman nou kite. Nan jounen ankò, m swete pale avè w ankò. But m pa konnen kòman m ka jere sa. Rive dirèk. Nimewo m bezwen. Asireman. M prale wi. Men li, m ap tann apèl ou oubyen mesaj. Sèlman pa rele m ta. Ok, Ange, dakò. M ap pale avè w, m ap rele w. Ey, e pa w fè tankou bèbè? Pent mwen k konsa. Sanble w byen enterese ak ti gason an. Se yon ti gason m ap swiv lontan. Mwen vrèman renmen l sis. Si l pa t vin pale avè m, sanble m t ap fè sa. Hey! Pa touye m non sis. Kèt mesye, m pa konn kisa pou yon ti jèn fè nan yon peyi non men. Lekòl fèmen, pyès bagay pa ka fonksyone men. Bon ki espwa ki gen pou jèn nan peyi sa la men? Genlè jan m wè a men, m genlè ap tcheke yon ti fanm pou m fè vi m wi mesye. W ap mache nan yon lari ou pa ka jwenn pyès moun pou pale men. Yo, ti fanm sa pa mal non menn. Li pa mal menm non Bato, ou ka lage wi bro. Sa m ap jere la papa, se fanm bon kanmenm wi. Pa enèji non menn, m grangou menn, m lage papa. Eben, yo m la wi menn, pita, pita m ap tcheke w. Fò nou wè pita wi. Yeah, pa gen pwoblèm. Pa enèji bro, m ale. Yo Bradley menn, sa w konnen k pase la frè? Monchè, gon demwazèl papa, m pran randevou avè l menn. Li ban m yon poto frè. E mwen k ta pou di w sa m pase jou sa wi nèg. Monchè, malgre tout sa m te eseye di l pou l konprann mwen, yon randevou si menn. Malerezman, li pa vini non papa. Aprè sa, kisa w vin fè menm? Ki reyaksyon w? M pase yon move moman wi papa. Sa m di w la, m pase yon move moman. M pa ka di w sa k fèt, men m pase yon move moman wi menn. Tèt chaje. Monchè, sanble m p ap janm pran randevou avè l ankò non papa. Ebyen, e pou kontinye pale avè l, w aranje sa yon lòt jou menn. Monchè, m ap gade m wè menn. M pa renmen moun ban m manti, man. Piske nou te deja planifye, wè sa m di la, li pa vini. Dezole, papa. Monchè Bradley, men nou pa janm di m anyen de demwazèl ou a non, papa. Ou konnen BL, tout bagay ok. Answit vini m pale w silvouplè. Kòman w fè konn non m?